up, se fucked up, se fucked up li ye. Eyy! M ap salye tout moun k ap gade live sa aktyèlman la. Non pa m se Fucked Up, m panse gen kèk moun ki kapab rekonèt mwen deja. E sa fè lontan m te gen pou m fè videyo sa. M santi nou menm Ayisyen, nou yon ti jan dèyè nan yon seri de bagay, sitou nan mouvman sinematografik lan. M panse li enpòtan pou n ta eseye konprann sa m ap di nou an. Paske nasyon pa nou an, nou menm Ayisyen, nou menm Ayisyèn, si w gen yon atis ou renmen, w ap sipòte, ki si w vle sipòte moun nan, se pa sèlman moun nan voye yon videyo ba ou, ou pa pataje l, oubyen ou pa konn jan pou ba l yon like, oubyen moun nan voye videyo a ba ou, ou sèlman gade l, epi ou pa fè anyen avè l. Kòman ou pral di m w ap sipòte moun sa? Nou sipoze aktyalize nou. Sa vle di, ou sipoze konn jan pou abòne w sou chanèl moun nan. Paske depi w abòne w sou chanèl moun nan, ou kapab wè tout videyo l fè deja. E nenpòt videyo l lanse, w ap tou jwenn yon mesaj ki vin jwenn ou, epi w ap tou gen fason pou gade videyo sa. Alò, li enpòtan, si w vle sipòte moun nan tout bon vre, mwen m pral montre w nan fen videyo a kòman pou fè sa. Imedyatman moun nan voye videyo a ba ou, kisa ou menm ou gen pou fè? W ap gade anba videyo a, adwat. Si se an anglè li ye, l ap make subscribe, an espanyòl, suscríbete. W ap klike sou li. Depi w fin klike sou li, w ap wè gen plizyè ti klòch ki monte. W ap chwazi premye a. La a, nenpòt lòt videyo moun nan fè, depi moun nan lanse videyo a sèlman, epi ou menm, ou se youn nan premye moun k ap resevwa videyo sa a. Epi tou, si w vle kòmante videyo a, w ap desann anba nèt, w ap jwenn kote pou kòmante videyo sa a. Pataje l, ou prale sou menm liy kote pou abòne sou chanèl la, w ap jwenn yon kote pou pataje videyo sa a. Mezanmi, fòk nou youn ede lòt. Si nou youn pa ede lòt, e n konnen nenpòt sa k ap fèt la, si nou pa met men ansanm, si nou pa met men nan men, nou p ap janm avanse. Sa vle di se mwen k pou ede w, menm pou ede m. Fòk nou chèche konn kòman pou n fè bagay yo, kòman n kapab sipòte yon atis.